Bonjou, bonswa la fami, avèk plezi nou rantre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Desepsyon e ankourajman pa bò kote sila yo bandi mete deyò ki t ap viv nan komin Mirebalais. Desepsyon paske pwogram dimanch 11 me anonse pa Taliban e Mawozo li rive fèt dèyè kwa jan sa te anonse. E dekourajman an se paske reyalizasyon yon pwogram konsa montre aklè koze bandi an li pa yon senp kesyon espwa yon retou touswit rete yon rèv. Lapolis rive libere plizyè moun nan popilasyon an bandi te kidnape. Pandan pnh la li menm anonse li rive poze divès aksyon estratejik pou kapab bay repons pwopòsyonèl ak zak bandi yo ap poze nan sosyete a. Sitiyasyon an toujou konplike pou anpil ayisyen ki ap viv an Repiblik Dominikèn. Otorite yo ap chache ayisyen ki ilegal toupatou, yon sitiyasyon ki pwovoke enkyetid ak endinyasyon. Detwi yon peyi, brize avni yon jenès, miltipliye byen ak richès yo pandan yon peryòd tranzisyon, se pa ase. Pwobabilite yon pwolonjman manda jiskan 2028 pa bò kote cpt a, se pwopozisyon Fritz Jean, nimewo 1 Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon, pwopozisyon rejte par la kominote entènasyonal. Epi an foot, yon katriyèm defèt nan yon sèl sezon pou Real Madrid fas ak Barcelone, 2 0 nan premyè minit yo. Barcelone ranvèse sitiyasyon an. Rezilta final 4 3 malgre les 3 buts de Kylian Mbappé. Nous sommes le 12 mai 2025. Très bonne semaine en notre compagnie. Tchenbe rèd pa moli, sila yo ki nan peyi Dayiti, mèsi le fèt ke nou pran atachman tout afè enfayblan anvè chanèl sila a. E sila yo ki nan peyi etranje, Kanada, Lafrans, Etazini, Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn, k ap soufri, ki gen anpil pwoblèm, Chili, Brezil, Meksik, n ap di nou tchenbe rèd pa moli e sa kòmanse. Gwo desepsyon pou moun ki ap viv nan Mirebalais, ki deyò, bandi mete deyò. Desepsyon paske yo estime ke Leta n'a rien fait depi lè sitiyasyon sa a li prezante o nivo de Mirebalais. Se kòm si ou ta kapab di moun ki fè tèt li pase pou Leta a, li p ap janm brize silans yon jou, li p ap janm wonp silans paske tou sa k ap pase se de bagay m ta kapab di ki bon pou li e li menm li pa gen dwa pou li entèveni ladan yo. Brèf, mesye Taliban mawozo yo anonse yon pwogram dèyè kwa. Dèyè kwa a se stasyon kote yo chaje machin alepòk te gen sikwi Pòtoprens Mirebalais. Yo anonse pwogram nan pou dimanch 11 me 2025. Flyers tèlman al jwenn moun, flyers al jwenn moun k ap batay pou kapab wè si yo ta kapab repran vil la. Flyers al jwenn moun ki nan entènasyonal, moun ki toujou ap leve vwa yo pou Mirebalais. Se yon moun nan entènasyonal la ki voye yon flyers ban mwen. Mwen fè yon emisyon, se samdi. Epi, m di bon, m ap gade pou m wè, paske te gen envitasyon. Avan pwogram sa a, genyen pòtepawòl misyon miltinasyonal soutyen sekirite, Djakonbaka. Li te pale, li te di nèg yo mete pye yo atè. E m te di, mon pwogram ki pral fèt la nan boul figi nou, degaje nou fè m wè nou. Bon, antouka, lapolis absan. Fòs miltinasyonal absan. Moun k ap viv Mirebalais yo oblije dekouraje paske lè yo wè yon aksyon konsa poze, se yon, m ta kapab di demach pou kapab di tout moun tounen lakay yo. Nèg y ap fè ti pwogram, y ap rale moun sou kòd, men jiskaprezan, moun yo di yo p ap tounen. Paske yo sèlman swete ke nèg yo pran vil yo, yo boloze kò yo, gon jou k ap rive, moun ki te pati kite kay yo, menm lè bandi ta pran kay yo, yo rete. Men sitiyasyon an ap ranvèse e ke kay sa a li p ap ka pou bandi a ankò. Bandi a l ap oblije kite l. Sa ki pase a se yon gwos desepsyon ni pou moun k ap batay nan vil lan, ni pou otorite yo. Men, anpil moun nan Mirebalais estime ke sa k pase a la a se kòmsi se pa bandi yo ki bay yon kalòt, se pa bandi yo ki ba yo desepsyon. Yo pa dekouraje paske pwogram nan li rive fèt. Men yo dekouraje se paske genyen yon silans total pa bò kote Leta. Genyen yon mouvman ki fè lapolis lan li menm li parèt inaktiv. Mesye yo fè fèt yo, mesye yo se chèf. E gon bagay pou tout moun te konprann depi lè Jeff Canaan e Lanmò 100 jou. yo te vini Mirbalè an kòtèj, gon grenn bagay pou tout moun Mibalè te di tèt yo. On est dehors pour longtemps. Men, se tris. Se vrèman tris, paske jounen jodi a la lè w ap gade pou w wè, anpil moun k ap dòmi devan pòt kay moun ki kite bèl kay yo nan Mibalè. Mwen m pa t janm konprann yon sitiyasyon konsa. Lè m te konn ap fè emisyon sou Solino, bagay sa yo, anpil lòt kote, m di tèt mwen, mezanmi, bagay la difisil pou moun yo. Epi, baw lè m gade m wè yon bon maten m ladann. Epi lè m ladann nan, se kòmsi se yon lòt reyalite. Nou pa wè m toujou genyen enfòmasyon sou Mirbalè, m toujou ap pale, ap bay detay sou sa k ap pase Mirbalè. Paske m se timoun Mibalè. Mwen fèt Boukan Kare. Mwen leve Mirbalè. Nou pa toujou wè m ap pale de Site Solèy. Menm lè gen kèk jou la m pa pale de Site Solèy. Se paske mwen pase yon bon pati nan vi mwen nan Site Solèy. Èske nou konprann? Plis ke yon ventèn dane. Donk, jounen jodi a la, m wè sitiyasyon an, m konprann li. Men, m pa gade l menm jan ak tout lòt moun ki viktim yo. Paske mwen menm m te gentan konnen depi m foure men m nan sa a, ebyen, kèlkeswa le pri a peye, m pa gen pwoblèm. Èske nou konprann? M te toujou konnen kòmsi kote m ye a l pa pou mwen. Men sèl sa m konnen, m gon ti mesaj pou bandi yo. Wè tè n ap pile a l pa pou nou. Nou pile l twò fò. Sèl sa m ka di nou. Mwen menm lè m ap mache sou tè a, m fè ansòt ke m pa pile l twò fò. Men jan nou ale a nou pile tè a twò fò. Allons regarder kòman sa te ye au niveau de Mirbalais dimanche soir 11 mai 2025. Fè bwa nan Mibalè, konsa l ye la. Konprann? Konprann? Pòtpawòl Kenya k t ap di bandi pa ka mache. Men ni nou dèyè kwa la, tout taliban yo, tout mawozo. Wa lanmò 100 jou la, gwo lwa la. Konprann? Men ni pou wè. Se ou yo wè la, wè tout bagay. Polis yo ap fè makak sou wout Pelig la, y ap di yo pran Mibalè. Konsa l ye nan Mibalè. Konsa l ye nan Mibalè la. Nan Mibalè li ye konsa li ye nan Mibalè la. Konprann? Polis yo te di l pap ka fèt, jounalis la ap ranse. Konprann? Dèyè kwa li ye la. Pòtpawòl Kenya di bandi pa ka lib, deba la. Nan Mibalè viv ansanm reyini la. Pwogram li ye nan Mibalè, sa e rara yo k ap jwe la. Konprann? Men ni, fe datifis k ap pete. E viv ansanm li ye, viv ansanm k ap mennen. Kounye a pwogram lan li ye nan Mibalè. Pwogram lan li ye nan Mibalè konsa l ye. Nan non chèf Golo a Bawon Laplèn. Konsa l ye, viv ansanm. Men ni dèyè kwa, dèyè kwa, dèyè kwa, dèyè kwa. Dèyè kwa, dèyè kwa nou ye la, dèyè kwa. Dèyè kwa, dèyè kwa. Dèyè kwa. Konprann? Enjoy nou moun TikTok. Pa okipe jounalis k ap ranse. Dèyè kwa nou ye la. Depatman, lè moun nan zòn nan, hey! Nou la, n ap viv malgre tou. Le pays va bien paske si jan bagay la ye la, gen anpil moun ki nan peyi a la, m ta kapab di ki pare pou kapab antre nan yon lojik kontinwite, men se grav. Pèp ayisyen tande sa byen, nèg CPT yo ta renmen jwenn yon ti bagay ankò pou yo rive an 2028, nous sommes en 2025. Sa vle di, nèg yo ta pral yon 2 zan edmi la wi, paske nous sommes au mois de mai, yo ta fè yon 2 zan 7 mwa. Ebyen daprè yon sous diplomatik fyab, genyen Fritz Alphonse Jean, prezidan konsèy prezidansyèl de tranzisyon an nan peyi Dayiti, li resamman soumèt yon pwopozisyon ki vize pwolonje 2 lane siplemantè manda 9 manm konsèy la. Se yon mannyè pou manda yo ta kapab fini le 7 fevriye 2028. Demach sila a, li vini nan yon moman kritik pou avni peyi Dayiti e yo te soumèt pwojè sa a bay kominote Karayib lan ki se caricom nan moman yon rankont wo nivo avèk sekretè deta ameriken Marco Rubio e plizyè lòt dirijan nan rejyon an. Nan dokiman sa a, li transmèt bay lòt otorite yo, Fritz Jean jistifye wokèt sila pa, e koute byen, nesesite pou ta kapab garanti yon peryòd stabilite sifizant pou kapab pèmèt eleksyon jeneral e kredib òganize. Li ta soulinye ke pwolonjman manda cpt an ap pèmèt non sèlman yo sekirize klima politik lan, men tou lanse refòm enstitisyonèl nesesè pou kapab konsolide lòd repibliken fòteman afebli pandan dènye ane sa yo. Toujou daprè menm sous diplomatik sila a, pwopozisyon sila a pa jwenn aval lòt patnè entènasyonal yo, tanke caricom epi Etazini ki yo menm rejte demand sila. On ti bravo! Pandan yo estime ke, ebyen, sa pa gen anyen a wè ak angajman inisyal ki te pran pou kapab mete cpt a sou pye. Moun sa yo krenn ke yon inisyativ konsa li pa konpwomèt konfyans piblik ayisyen an, nou pa t janm gen konfyans nan yo, nan pwosesis politik lan, lè pou ta alonje, m ta kapab di peryòd de tranzisyon sila. Refi sila a, li montre divèjans ant otorite ayisyèn ak kominote entènasyonal la kanta jesyon tranzisyon an. Li mete tou an limyè anpil presyon pou ke pwosesis elektoral la pwogrese nan yon delè nou poko konnen, san yo pa ta mete sou manda moun sa yo tankou jan sa te prevwa nan akò inisyal la. Kestyon kalandriye elektoral epi tou dire manda Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon li rete yon pwen de friksyon majè nan pwosesis sòti kriz ann Ayiti nan moman kote popilasyon ap tann avanse nan sa ki gen a wè ak sekirite pou kapab gen yon retour à l'ordre démocratique. Que pensez-vous de desizyon sa a, de demach sila a yo te antreprann, men ki finalman pa jwenn aval kominote entènasyonal la? Sa vle di ou wè, malgre nan sa Ayiti ye la, gen anpil moun ki pa janm pran konsyans pou di ke ça va mal dans ce singulier petit pays. Mesye yo ap fè demach. Antouka, Fritz Jean pran kalòt la mezi figi l. Se li k t al nan demach sila a. Ou konprann? Pou te kapab pèmèt ke, ebyen, e yo alonje manda. Alonje manda pou kisa? Si n ap fè yon analiz, paske on est en droit de dire la vérité et de se poser pas mal de questions. Mezanmi souple, èske daprè nou menm Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon an, li menm poze yon aksyon ki plènman lib devan je chak moun ki ta montre ke gen yon enterè komen pou sove ti peyi sa a? Èske yo poze yon aksyon? Èske genyen volonte a, menm lè pa gen kapasite a pou ta fè kèlke choz, menm volonte an, èske li egziste pa bò kote Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon an? Dayè, on est mal parti. Men m pa t ap gen ankenn pwoblèm ak Caricom si l ta deside pwolonje manda nèg sa yo. Paske Caricom se pitit chèf Trinite Malefik lan, e Caricom se li ki te akouche Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon, e tout sektè politik lan yo ladan l tou, paske jounen jodi a la a, te gen anpil rankont ki te fèt pou te kapab bay tout moun sa yo, tout moun ki te patisipe nan rankont sa yo, ki pèmèt ke nou genyen 9 moun k ap dirije yon ti peyi ki pi pòv nan zòn nan, ebyen kounye a fòk nou di tèt nou, nou responsab. Paske m te toujou ap di nou, Ayiti sa a, se yon Ayiti lè nou reyini fòk nou wè Ayiti a dabò, se pa pòch nou, se pa enterè nou. Kòman on nèg, ou se dirijan politik, w al reyini avèk m pa konnen ki sektè, sektè ayisyen, sektè entènasyonal, epi w di ke pa gen pwoblèm pou chak moun bay yon moun. Poukisa nou pa di, depi se Ayiti, kòm Ayiti ap soufri, an nou fè konsesyon. A linanimite n ap chwazi yon moun. Non, chak moun mete poulen yo. Poukisa? Pou yo kapab gen kontwòl ekip la. E se sa k fè w wè, c'est un conseil présidentiel de transition ki divize an 9 pati. E o final, avan pou jwenn yon solisyon pa rapò ak yon pwoblèm, goumen ka pete. Paske lè gen yon pwojè ki vin sou tab la, chak moun ap rele antrenè yo, coach yo, pou di yo kisa yo panse de sa, kisa m dwe fè, ki pozisyon mwen dwe genyen. E kounye a la, sa pase trè mal. E jounen jodi a, nèg yo di w, a fò yo ta met yon ti bagay anplis sou manda yo wi. Antouka, n ap tann nou nan kòmantè a pou di kisa nou panse de pwopozisyon sa a e si l te pase, ki malè li t ap koze sou peyi Dayiti. Nou prale nan Kenskòf kote ke lapolis li menm li anonse li libere plizyè otaj nan zòn Kenskòf lan. Yon operasyon ki mennen dimanch 11 me 2025 pa inite espesyalize Lapolis Nasyonal Dayiti, notaman SWAT, li pèmèt liberasyon 3 otaj nan Kenskòf, viktim anlve depi prè de 8 jou nan lokalite Mòn Mirtil. Moun sa yo te retni pa gwoup ame Viv Ansanm. Entèvansyon lapolis ki fèt nan yon kay ki nan tèt Mòn Viya, idantifye kòm baz ravisè yo, plizyè prezime manm gang netralize nan kad operasyon sila, daprè yon sous polisyè. Otaj yo vizibleman afebli, yo fè kwè yo sibi anpil vyolans pandan detansyon yo. Yo pa manje, yo pa ba yo manje, vyolans fizik, daprè divès temwanyaj, agresyon seksyèl enflije ak jenn fanm an prezans yo, blesi vizib, sa ki temwanye anpil maltretans. Liberasyon sa a li entèveni nan yon kontèks sekiritè tandi le 27 janvye dènye. Komin sila a te sib yon atak ame, kote fòs lòd yo te reponn lè yo te elimine plizyè asayan e pa la swit sezi plizyè zam tou. Toutfwa, anpil zòn nan Kenskòf rete sou menas konstant gwoup ame yo. Fas ak sitiyasyon sila a, pnh la, li reyafime detèminasyon li pou kapab rapousib operasyon yo kont gwoup kriminèl yo e li mande tou popilasyon an pou kapab kolabore aktivman avèk otorite yo pou rezoud ensekirite a k ap taye banda nan komin sila. Koute sa! Aprè bandi kriminèl yo t ap chèche pran kontwòl komisarya Fussy a, sou enstriksyon ak sipèvizyon komisè prensipal Vilette Apollos ki se responsab inite bri, nouvo ajan sa yo deplwaye nan komin Kenskòf ak Fussy. Nan kad deplwaman ajan bri sa yo ki vin ranfòse dispozitif sekirite ki te deja tabli nan zòn sa yo, nan sousi pou rive mete bandi teworis yo ò eta de nwi, pwen fiks yo ranfòse nan divès aks estratejik, tchèkpwent ak kontwòl idantite rive fèt sou endividi k ap frekante zòn sa yo, yon fason pou evite malfra yo kontinye komèt movè zak sou popilasyon sivil la. Paralèlman, gras ak taktik ajan lòd yo rive itilize sou tèren yo, ajan SWAT yo rive penetre divès espas bandi yo te okipe epi rive libere plizyè manm popilasyon an malfra yo te kidnape. Batay pou deloje fwaye gang yo nan divès rakwen nan peyi a, patikilyèman nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens la, rete youn pami pi gwo priyorite wo kòmandman PNH la, ki pa sispann mobilize resous enstitisyon an nan founi bon jan fòmasyon ak inite espesyalize yo k ap pèmèt PNH la reponn ak defi moman yo. Passons en foot pour vous dire que quatrième défaite Real Madrid face ak Barcelone nan yon sèl sezon. Est-ce que c'est pas pour la première fois sa rive? Bon antouka nèg ki konnen anpil nan football yo kapab al chache nan achiv pou di èske sa konn rive ke ekip sa li menm yo rankontre 3 a 4 fwa pandan yon sezon epi yon sèl ekip bat lòt pandan 3 a 4 fwa. Premye konsta se ke Klasiko a vin manke cham. Paske nan yon match foutbòl pou gen 7 bi, nan yon match foutbòl pou gen 8 gòl, nan yon match foutbòl pou gen 4, 5 gòl, sa parèt mank de sans. Men sa ki make nou se ke Kylian Mbappé, le français, il a marqué 3 buts. Men sa pa anpeche ke Real pèdi fas ak Barcelone. Dabò 2 0 nan premyè minit yo, epi Barcelone ta pral pase a laksyon pou kapab redui skò, egalize. Fè yon twazyèm gòl, make yon katriyèm jiskaske Kylian Mbappé li menm ta pral make yon twazyèm gòl e match sa a fini 4 a 3, se yon kriyèl dezilizyon pou lè madrilèn e anpil fanatik kòmanse ap plenyen la, yo di byenvini Xabi Alonso, nou espere avèk arive Xabi Alonso se pral yon nouvèl è pou ekip Real Madrid la men ki dabò deja an kriz. Donk nou swete bòn chans ak Xabi Alonso e nou espere ke nou pral wè yon lòt Real nan sezon kap vini la. Et voilà, c'est la fin de cette émission. Merci à vous toutes et à vous tous. N'oubliez pas avant de partir de vous abonner et d'activer la clochette de notification pour recevoir nos prochaines vidéos. À la prochaine!